Ou pa menm te pa sanwont, ou tounen nan bouda m ankò. Fout ranje kò mwen. Oh oh. Cheri. Sa w fè konsa cheri? Kèt mesye, ou bat bouda w anpil wi, poukisa w pa ka kite m dòmi? Sa fè w sanwont konsa? Anfen lè m te sòti avè w la, w fout rete nan bouda w moun kounya la, madanm kisa? Madanm ou m epi lè fini avè lè m te sòti avè w la, ou te pran tiz nan bouda yon moun konsa? Epi dam nan se espre l te fè tou, paske li wè m ap vin avè w la wi, ou konnen depi yo nan lara yo bezwen nèg moun yo tounen jezabèl. Men kisa mwen, kisa mwen nan bagay sa? Epi ou menm ankò son aryennafè w ye vre, ou rete joure nan bouda fi a joure rete. Pandansetan m avè w. Nou menm gason e konsa nou ye wi, nou te mèt avèk madanm nou epi depi nou wè yon lòt moun, nou gitan bliye moun ki ansanm avèk nou. Lè m nan lari avè w, yon tep pou m met nan je m. Pou m met tep nan je w, e pou m ale mwen menm, ou wè m kouche la e paske atè a frèt ki fè m pa kouche atè a wi, m gitan pa sou li sou mwen ankò mwen menm. Paske nou pa janm konnen lè moun ap fè sakrifis pou nou. Nou pa konn sa nou vle. Lè moun vle viv avè nou, nou pa konn sa. Cheri. Wè depi wè ou ta manyen m nan ankò, atè a w ap wè w ye. W ap pouse m atè a? Wi. Fout kouche pou m dòmi chita la ap plede anmède m. Tèt chaje mesye. Nan gon fanm menn, wap manyen lannwit li pa vle, lap di konsa fè jalouzi, tèt chaje menn. Nan laponyèt ou lage m. M ap reziye m. Bonjou kouz. Oh kouzin, sa k gen la? M anfòm wi, kijan nwit ou te ye? Byen e ou menm? Anfòm wi. Tèt chaje ou leve bonè wi, ou pral pati? Konnen m pral regle yon bagay la. Enben, al degaje w fanmi. Ou kalme w kounya? Kòman sa? Paske kouzen m te vini yè swa, li desann fe w. Li desann fe m? Pa sa regade w. E fe pa w pou l te desann? Pa di m. Ou bezwen desann fe pa w tou? Non, e pa sa mwen. Enben, pa di m. Lè l vin la, ou menm kote w ye? Ou dèyè pòt la w ap tande? Non kouz, tout bagay ou di w fache, enben ok, yon bagay, yon bagay m pral fè la. Pa fè m tan ankò tou ap veye afè moun. Jouda, m te mete w nan pawòl mwen. L ap kòmanse frekan. Anben depi bèg yo vin la, kote l ye nan pòt la, m ap pare pou l foure yon bwa nan je l. Cheri a rive. Ou konnen, jodi a e premye jou pral travay. Fò yon ti jan bonè. Dakò frè. Ay cheri, sa fè dè zane wi, m pa pase yon bon nwit konsa. Nwit la pase rapid. Ou te byen dòmi tou? Ah cheri, ou konnen. Ou dòmi nan sik. Nwit la pa kout pou nou. Jodi a la ou pral travay cheri. Wi, m pral leve la m ap travay wi. M gen pou m pale a manmi m jodi a epitou. Wi cheri. Pa fè sa. M al travay, m leve tande pou m al travay. Bon, m prepare yon bagay pou ou. Wi cheri. Ou pral nan douch epi mwen m pral prepare yon bagay pou ou. Enben m ta sipoze koupe cheve m jodi a tou wi. W ap byen ede m. Ok. Yo kondane w, ou menm tout jounen an fè erè. Prepare m la, m ale byen fre, byen fen nan travay la la. Depi m rive la, m gen fè m wè direktè a ki te rele m nan gen bèl vwa. Lè m rive la, m wè l ka frape, bon, Max, a nou de cheri. Jan w ap make m nan, m ap make w tou. W ap chache fanm, m ap chache nèg, paske m p ap ret avè w. W pa konn sa w vle. Chéri. Bebe. Melanje ti sandwich lan. Avèk yon ji. Mèsi wi cheri. Santi bon bebe. Ou renmen l? Non, mwen manje. Ou fè kapris. E mwen k sot fè l, bebe. Manje fè avèk bwal papa lè va di sou pran. M dakò bebe. Zanmi, ti ze a pen. Pa nan makoklen ankò. Mwen fè la, mwen m pa ka manje l. Mwen pa konplike. Konplike sou tab la, pou l ka manje. M pa konn pen mwen. Bon, li ale. Men, men pa manje anpil non cheri. Li pa menm ji a ou pa bwè. Ah cheri. Toujou. M gen nan rete al travay la, m ap vini avèk 5 è cheri. Dakò cheri. Ok bebe. Dakò, pase bòn jounen. Pale a manmi wi cheri. Ale, je t'aime. Yon ti bagay la li pa fin bwè non. M pa fè la m pral rele manmi m. Mesye, fanm sa tou genlè yon djab li ye tou wi. Ah! Chè bouda manzè ye menn. M ta renmen konnen ki nèg ki ta wè bouda fanm sa ki di ki pap gade. M jwenn pa pete mwen, je m pa nan mouda m. Fanm men, chè bouda fanm nan menn. Hum! Gade, gade pa boule je. Tèt madanm mwen mesye. Pou ti gade li gentan li gentan ap pini m konsa. Hum. Tèt chaje la. Salut ou sou chanèl paw lan ki se Elite Production abòne a chanèl la si ou renmen travay nap fè a aktive ti klòch de notifikasyon yon fason pouw pa rate videyo nap poste sou chanèl la touswit abòne ansanm avèk chanèl Fodji aka nou ka wè kap fè yon bon travay m garantiw lèw abòne a chanèl Fodji aka a ou pap regrèt travay lap fè sou chanèl li an. Pa bliye se sou chanèl Fodji aka a nap jwenn feyton orijinal Ti soufri an. Anpil moun panse ke nan feyton sa Le Prince ap mouri ebyen m pa ret kwè ke Le Prince ap mouri men lè Fodji aka lage feyton an ou menm ou ka sèlman al gadel pou wè tout bagay kap pase nan feyton sa. Jan ke nou wè feyton sa li menm lap dewoule donk bagay yo. ki vrèman konplike kote Barbara li menm al batay nan biwo Berrio le Prince. Kidonk relasyon sa se yon relasyon ki vrèman terib jan ke nou wè l. Landou li menm ki te ap pale ansanm avèk Barbara kote Barbara te arive voye Landou anlè e ta sanble Barbara sa ki pote non Cassandra nan feyton ki se feyton Ti Soufri an e li pote non Barbara nan feyton sa ki rele Une relation terrible. Kidonk èske Barbara sa ke li menm li pral kase mete nan men Landou jan ke li menm li te kase mete nan menl lan? Pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou pou di nou kòman ke ou santi travay ke nap fè an e kòman travay lan rive sou ou. Jan ke nou wèl James Peter li menm kap byen pase ansanm avèk Soso Nòli kote 2 moun sa yo se damou ke yap damou e ta sanble ke James Peter li menm pap deside twonpe an palan de Liline ki se dam ki jwe feyton sa ki rele Ti Soufri an. Jan ke nou wèl, bagay yo ki vrèman konplike pou lòt jenòm nan ki di li menm lap la lage kòl nan bat laponyèt sèlman e misye pa konn tout fwa ki danje ki gen nan sa, ebyen misye di se la lap oblije lage kòl paske madanm misye pa bay misye bo, madanm misye pa rete sou li, e madanm misye moun li renmen se Berrio ke li renmen, kote ke li menm li arive pral jwenn yon djòb nan men Berrio e Barbara li menm ki te la kòmanse ap tire pye paske jan ke dam nan te kole sou Berrio a se te yon bagay ki vrèman apa kote Barbara li menm nan te deside antre fè yon pakèt bwi e se la feyton sa te tou fini e m panse nan epizòd kap vini an èske dam sa menm ap jwenn travay lan èske li menm lap deside viv byen ansanm avèk maril kidonk relasyon sa se yon relasyon ki vrèman tèrib ke l ye. E relasyon ki bon relasyon se relasyon e ke James Peter an ansanm avèk Soso Norly. Kidonk 2 moun sa yo ki gen yon bon relasyon. Se tout sa ke n te pote pou ou, n ap wè pou yon lòt analiz.